lajènès. Nou se avni yon peyi de jou an jou k ap fè bak, yon peyi k ap pouse do jenès li mete deyò pou al travay di pou anrichi lòt peyi. Nou se plizyè milyon jèn ki epapiye nan kat kwen mond lan ak plizyè milyon ki rete ann Ayiti k ap viv nan malabou santi. Nou mete vwa nou ansanm, nou fè yon feso pou nou di bat bravo pou lajenès. Bat bravo pou lajenès, yon emisyon k ap denonse tout zak briganday, enjistis, malvèsasyon ak koripsyon nan peyi Dayiti. Bat bravo pou lajenès, anime pa Morvan John Colem, se kafou ki rasanble tout Ayisyen konsekan k ap batay pou yon chanjman. Yon peyi ke gwo zouzoun kenbe nan gòj, politisyen kowonpi ap souse, boujwa santi ap fè kapital yo. Yon peyi ke dilè dwòg ak dilapidè plis bandi achte lajan kontan. Bat bravo pou lajenès, se yon kamera dènye modèl k ap fè foto w san filtè. Yon GPS k ap lokalize w nenpòt kote w kache a, depi men w tranpe nan zak malonèt pou kraze peyi Dayiti san patipri. Pwojektè jenès la limen pou mete limyè sou tout dosye ki louch k ap detwi peyi Dayiti. Fwa sa a, se tout bon. Bat bravo pou lajenès. Nou se lajenès. Nou se avni yon peyi de jou an jou k ap fè bak. Yon peyi k ap pouse do jenès li mete deyò pou al travay di pou anrichi lòt peyi. Nou se plizyè milyon jèn ki epapiye nan kat kwen mond lan ak plizyè milyon ki rete ann Ayiti k ap viv nan malabou santi. Nou mete vwa nou ansanm, nou fè yon feso pou nou di bat bravo pou lajenès. Bat bravo pou lajenès, yon emisyon k ap denonse tout zak briganday, enjistis, malvèsasyon ak koripsyon nan peyi Dayiti. Bat bravo pou lajenès, se kafou ki rasanble tout Ayisyen konsekan k ap batay pou yon chanjman. Yon peyi ke gwo zouzoun kenbe nan gòj, politisyen kowonpi ap souse, boujwa santi ap fè kapital yo. Yon peyi ke dilè dwòg ak dilapidè plis bandi achte lajan kontan. Bat bravo pou lajenès, se yon kamera dènye modèl k ap fè foto w san filtè. Yon GPS k ap lokalize w nenpòt kote w kache a, depi men w tranpe nan zak malonèt pou kraze peyi Dayiti san patipri. Pwojektè jenès la limen pou mete limyè sou tout dosye ki louch k ap detwi peyi Dayiti. Fwa sa a, se tout bon. Bat bravo pou lajenès. Ayiti tèt anba. Ann Ayiti tout bagay vin tèt anba. Enjistis tounen jistis. Ann Ayiti tout bagay vin tèt anba. Sa k te anòmal vin nòmal. Ann Ayiti tout bagay vin tèt anba. Enposib vin posib. Ann Ayiti tout bagay vin tèt anba. Malfektè tounen pastè. Ann Ayiti tout bagay vin tèt anba. Ougan vin pwofèt. Ann Ayiti tout bagay vin tèt anba. Bandi tounen chèf. Ann Ayiti tout bagay vin tèt anba. Kidnapè vin senatè. Ann Ayiti tout bagay vin tèt anba. Kriminèl vin jij. Ann Ayiti tout bagay vin tèt anba. Dilè dwòg vin depite. Ann Ayiti tout bagay vin tèt anba. Machann fatra vin majistra. Ann Ayiti tout bagay vin tèt anba. Abolotcho vin lidè politik. Ann Ayiti tout bagay vin tèt anba. Asasen vin kandida. Ann Ayiti tout bagay vin tèt anba. Inivèsitè tounen chimè. Ann Ayiti tout bagay vin tèt anba. Koriptè vin prezidan. Ann Ayiti tout bagay vin tèt anba. Gwoup gang tounen bandi legal. Ann Ayiti tout bagay vin tèt anba. Lekòl tounen disko. Ann Ayiti tout bagay vin tèt anba. Sektè prive tounen mafya. An Ayiti, tout bagay vin tèt anba. Leta vin raketè. An Ayiti, tout bagay vin tèt anba. Jounalis vin machann mikwo. An Ayiti, tout bagay vin tèt anba. Fanm nwè vin fo grimèl. An Ayiti, tout bagay vin tèt anba. Nèg nwè vin fo grimo. An Ayiti, tout bagay vin tèt anba. Motosiklèt tounen Mèsedès. An Ayiti, tout bagay vin tèt anba. Moun tounen bèt. An Ayiti, tout bagay vin tèt anba. Rivyè tounen dezè. An Ayiti, tout bagay vin tèt anba. Forè tounen savann. An Ayiti, tout bagay vin tèt anba. Limyè tounen fènwa. An Ayiti, tout bagay vin tèt anba. Lapli ranplase DINEPA. An Ayiti, tout bagay vin tèt anba. Manje moun vin alamòd. An Ayiti, tout bagay vin tèt anba. Lapè tounen ensekirite. An Ayiti, tout bagay vin tèt anba. Lamizè tounen richès. An Ayiti, tout bagay vin tèt anba. Dwa de goch tounen de dwat. An Ayiti, tout bagay vin tèt anba. Marinad pran plas pate. An Ayiti, tout bagay vin tèt anba. Vyann bourik tounen vyann bèf. An Ayiti, tout bagay vin tèt anba. Prèt vin papa pitit. An Ayiti, tout bagay vin tèt anba. Fanm tounen gason. An Ayiti, tout bagay vin tèt anba. Gason tounen fanm. An Ayiti, tout bagay vin tèt anba. Granpapa vin kadejakè. An Ayiti, tout bagay vin tèt anba. Legliz tounen bizniz. An Ayiti, tout bagay vin tèt anba. Lari a tounen mache piblik. An Ayiti, tout bagay vin tèt anba. Pil fatra vin jaden flè. An Ayiti, tout bagay vin tèt anba. Prizon tounen labatwa. An Ayiti, tout bagay vin tèt anba. Maladi kowona vin biznis pou Leta. An Ayiti, tout bagay vin tèt anba. Jenn fi tounen madan papa. An Ayiti, tout bagay vin tèt anba. Pitit ap bat manman ak papa. An Ayiti, tout bagay vin tèt anba. Gwoup chanpwèl tounen pati politik. An Ayiti, tout bagay vin tèt anba. Lapolis vin teyoris. An Ayiti, tout bagay vin tèt anba. Tout agwonòm ap chache djòb biwo. An Ayiti, tout bagay vin tèt anba. Tout atis vle kandida. An Ayiti, tout bagay vin tèt anba. Timoun kounye a nan fimen bòz. An Ayiti, tout bagay vin tèt anba. DINEPA ap achte kamyon dlo. An Ayiti, tout bagay vin tèt anba. EDH ap achte pano solè. An Ayiti, tout bagay vin tèt anba. Tout jenn fi nan plasaj. An Ayiti, tout bagay vin tèt anba. Nan vote tèt anba, nou lage peyi a ba yon pakèt tèt anba e nou rive ap mache tèt anba, tèt anba. Bon, nou salye tout moun alawonnbadè. E jodi a e 18 me 2020. Bon, se tout moun konnen ki sa k te 18 me 1803. Nou salye tout moun. Nou mande nou pataje live nou nan tout gwoup. Voye live nou tout kote. Nou konnen live sa ka ale. Paske fò n pale nan zòrèy yo. Fò n kanpe anfas yo. Nou salye tout jèn gason, jèn fanm ki fè emisyon sa, oubyen live sa. Se live pa yo e k pa rate randevou 5 è a. Randevou 5 è a se randevou pa nou. Dèyè ti bout iPhone nan m, m toujou kenbe nou an alèn. An atandan ke radyo La Jeunesse FM International ouvè pòt li, ouvri pou tout jèn gason, jèn fanm vin abòne, pou tout jèn gason, jèn fanm vin pran plezi yo, vin nayite kò yo, vin degaje fristrasyon nou. Paske radyo sa p ap radyo Mont John Colem Morvan, men l ap radyo la jeunesse haïtienne. Nou salye Rod Joseph, ki fèt parèt anba live la, e k di nou, bòn fèt. Bòn fèt, sa se yon plezi li ye. Nou pral antre nan 18 me a, paske bagay yo p ap ka rete jan yo kontinye prale a, nou menm nou gen lòt, konprann? Nou gen lòt bagay. Oh, gon erè m te fè. M panse m te voye sa la, mwen m pa t voye l. Bon, ann kite sa. Tout lajenès ayisyèn konnen im nasyonal la deja. M panse ke, ankò yon fwa, n ap remèsye tout moun ki patou dan lemond yo, ki chwazi tande nou, ki chwazi koute nou. E spesyalman moun Akayè yo, e spesyalman moun Akayè yo, Archelwa yo. Mwen menm, kote m fèt, nan Fon Batis Akayè, nan tèt mòn lan lè a, se la n soti nou menm, se la n fèt. Menm si nou bliye yon pakèt bagay ladan, men nou p ap janm bliye orijin nou. Sètadi ke ou wè m di kote m fèt, sètadi se yon nèg bezwen m, ou konn, ou si w bezwen jwenn bout mwen, ou gen plizyè pil mòn pou moute tonton. E depi Williamson w ap bay vag, w ap di m p ap ka moute mòn sa m gade anlè a la, si se la ti lonbrit ti nonm sa a antere, monchè, ti nonm sa a, fò w ale jisko firmaman pou jwenn bout li. E nou salye tou tout kriminèl notwa ki chwazi di ke fò yo asasine nou a tou pri, e nou chwazi e salye yo. N ap salye Renold Dib, n ap salye Gary Bodeau, n ap salye Gandhi Dorfeuille, nou salye avèk de lòt nèg Palè Nasyonal yo, epi nou salye pil polisye yo tou k t avè yo avèk ti mesye, ti bandi legal ki nan polis palemantè yo ki fè reyinyon sa a. E nou salye detraktè sa a, e vandè de peyi sa a ki nan Monreyal la tou. E nou salye yo tout. E nou salye fanmi Christine Coupet tou k ap fè anpil menas e k ap sèvi avèk pèsòn, e k ap sèvi avèk de moun entèpoze ki pou menase nou, ki panse ke vi nou se pou yo l ye. E nou salye yo tout, on lè y ap repanti, paske ti atak y ap fè yo, m konnen yo deja, yo pyès p ap ka rive jwenn Morvan John Colem, ni moun yo di y ap pran swen fanmi yo Ayiti pou yo atake m, y ap remèt lajan Ayiti, ki nan Monreyal la, ni sa ki ap fè djòb sal pou yo, ni sa k te restavèk yo nan Ayiti k t ap travay avè yo, oubyen fanmi yo te konn bay ti kòb pou manje, pou bwè, oubyen k te konn bay madanm yo ti lajan pou yo, epi k chwazi atake Morvan John Colem, e nou kite yo fè wout yo, nou kite yo fè wout yo, paske nou menm nou inatakab, e franchman, franchman, 21èm syèk, pou nou wè ke ti restavèk sa yo toujou egziste, depi 1803 yo egziste, se yo k met tout papa Desalin atè, se yo k met Martin Luther King atè, se yo k met on pakèt gran revolisyonè k genyen nan mond lan atè, e yo toujou egziste toujou anba syèl ble sa a. Se grav, e lè yo vann lespri yo, lè yo vann nanm yo, sèlman pou 10 000 dola, sèlman pou 20 000 dola, e kòb sa yo pafwa yo twòp menm, sèlman pafwa pou yo achte on pla manje pou yo pase jounen an, se pou sa yo chwazi fè yon, e pou sa yo chwazi antre nan konplo pou yo fann mwen, paske m tande, e mwen menm Morvan John Colem, m anpeche yo, m anpeche yo viv, yo menm fò yo anpeche m, fò yo anpeche m mennen mouvman sa a ki genyen, ki rele mouvman lajenès la, yo pa santi yo byen ladan, yo pa santi yo byen ladan, paske m panse ke tout sosyete ki gen moun ap viv ladan, m panse ke tout sosyete ki gen jèn gason, jèn fanm k ap viv, k ap viv ladan, nou sipoze gon grenn moun oubyen gen de twa moun oubyen gon gwoup moun, ebyen ki chwazi mennen yon mouvman kont vwayou ki chwazi kraze sosyete a. Batay sa a n ap mennen la, medam, mesye, pa panse nou menm n ap jwenn, n ap jwenn fwi batay la. Depi w chwazi di e ou k pou jwenn fwi batay la, batay p ap abouti. Hein, batay p ap abouti. Ou mèt kwè nan sa m di w la, jenès pa w la w pase l, li gaspiye, li gaspiye, wi, li gaspiye, se paske anpil nan 30 dènye ane sa yo, nèg sa yo pa t batay pou enterè gwoup, se te pou enterè pèsonèl yo sèlman yo te batay, se pou sa tout sa yo te batay pou enterè pèsonèl yo, yo soti milti rich, men nou menm jèn gason, jèn fanm ki vin nan jenerasyon aprè a, nou wè kòman nou pòv, paske moun sa yo pa t ap panse pou nou, yo pa t ap panse pou nou. Nou menm nou antre nan yon dinamik de travay, kote ke n ap batay, to ou ta, lajenès gen pou l rekòlte via pitit pitit yo, via pitit pitit yo. yon nèg tankou Pierre Espérance ap jwi a tout koripsyon l ap fè nan peyi a, men l ap jwi fwi batay Martin Luther King, wi. Se li k t ap batay pou dwa moun respekte, en. Se li k t ap batay pou dwa moun respekte. Gédéon Jean, aktyèlman nou nan Ayiti, nou moute òganizasyon dwa moun nou, n ap manje, n ap bwè, n ap fè koripsyon. E Pierre Espérance, n ap manje, n ap bwè nan peyi Dayiti, n ap fè koripsyon, n ap antre nan tout gwoup ak tout vwayou k ap kraze larepiblik. Lè yo nan opozisyon, nou akonpanye yo. Lè yo nan pouvwa, nou pa akonpanye yo pou yo ka di nou pa nan pouvwa. An menm tan tou, nou gen pil enterè nou anndan nèg sektè prive yo, anndan kay Boulos, anndan kay moun sa yo, nou kache, epi dikou n ap, swadizan n ap defann dwa moun. E poutan, moun yo anba nan Lasalin, yo Site Solèy, nou pa janm okipe yo, epi nou tout gen machin blende, nou tout fin rich nan peyi a sou do pèp la. Si w wè jounen jodi a w ka genyen kèk òganizasyon di swadizan, swadizan, swadizan w ap defann dwa moun, ebyen fò m di w tonton, gen moun ki te bay san pou li, m pa janm wè nou ap pale de Martin Luther King nan zafè bagay dwa zimen nou yo, m pa janm wè postè Martin Luther King nan zafè nou, m pa janm wè anyen, e m pa janm wè n ap komemore ane l te fèt oubyen ane l te mouri, m pa janm wè sa ditou ditou. Epi nou tout fè pòz òganizasyon dwa moun nou, nou fin rich, epi pa gen, sof dwa pa nou, sof dwa pa nou ke nou ap defann, men nou pa janm defann vrèman dwa, enterè mas pèp la, dwa jèn gason, jèn fanm k ap vyole vrèman nan tout sans, vyolasyon ki lye a kesyon ekonomik, vyolasyon politik, vyolasyon X, vyolasyon Y, sou pèp ayisyen an, mwen nou pa janm di, mwen nou pa janm di anyen. Kòman w konprann yon nèg ou di w ap defann dwa moun, e poutan w ap maten midi swa, e kòmsi biwo w se anndan biwo Boulos li ye. Tout lasent jounen e la w ye, tout lasent jounen e la w ye, tout moun k ap soti yo jwenn w ap antre, epi w ap defann dwa moun. Epi ras moun sa yo, yo aranje yo, yo pete fyèl yon pakèt de milye de timoun nan peyi a, nan seri de vye medikaman. Menm ras moun sa yo, yo alimante gang nan Site Solèy, Boulos moute gwoup gang li nan Site Solèy, li gen kontwòl tout Site Solèy, li ba yo zam, li ba yo lajan, li ba yo tout bagay, nou konnen yo, epi e n ap antre nan biwo yo fè pòze òganizasyon dwa moun nou ye. E aswè a, m panse ke nou pral fon ti pale de drapo peyi a, de fèt drapo a, e aprè n ap fon ti pase sou André Michel. Nou pa pral fè istorisite misye, men nou pral fon pase sou yon dosye ki gen sou misye la, e fò misye vini pou l eklèsi l. Nou menm pandansetan, nou menm n ap bay sa n konnen nan dosye a. E lajenès ap pran nòt, lajenès ap pran nòt, paske m vle nou konnen ke gon ta de nèg lè yo di nou se opozisyon yo ye, se yon mwayen pou yo antre lajan nan peyi a, e poutan e pou pouvwa y ap travay, e kont ou menm, kont ou menm, mas pèp la, y ap travay. Pataje live nou, pran plezi nou, pataje live nou. Pataje live la jenès la. Aranje nou, pataje live nou la jenès. Se pa live pa m li ye, live pa nou. Jèn gason, jèn fanm yo. Toujou yon plezi mwen menm pou m wè nou anba live sa a. La m di nou bat bravo pou tèt nou an, paske gen twòp vye live e mafya a lè aktyèl k ap fonksyone, epi dikou nou menm, nou chwazi fè gwosè bagay sa a, nou tout anviwon prèske 6000 gentan la a, nou di nou nan live Morvan John Golem nan. Nou se lajenès. Nou se avni yon peyi de jou an jou k ap fè bak. Yon peyi k ap pouse do jenès li mete deyò pou al travay di pou anrichi lòt peyi. Nou se plizyè milyon jèn ki epapiye nan kat kwen mond lan ak plizyè milyon ki rete ann Ayiti k ap viv nan malabou santi. Nou mete vwa nou ansanm, nou fè yon feso pou nou di bat bravo pou lajenès. Bat bravo pou la jenès, yon emisyon k ap denonse tout zak briganday, enjistis, malvèsasyon ak koripsyon nan peyi Dayiti. Bat bravo pou la jenès, se kafou ki rasanble tout Ayisyen konsekan k ap batay pou yon chanjman. Yon peyi ke gwo zouzoun kenbe nan gòj, politisyen kowonpi ap souse, boujwa santi ap fè kapital yo. Yon peyi ke dilè dwòg ak dilapidè plis bandi achte lajan kontan. Bat bravo pou lajenès, se yon kamera dènye modèl k ap fè foto w san filtè. Yon GPS k ap lokalize w nenpòt kote w kache a depi men w tranpe nan zak malonèt pou kraze peyi Dayiti san patipri. Pwojektè jenès la limen pou mete limyè sou tout dosye ki louch k ap detwi peyi Dayiti. Fwa sa a, se tout bon. Bat bravo pou lajenès. Bon, e, bon se, m te wè jan m te ekri sou paj Facebook mwen maten an. Yè, m pase anviwon 8 minit ap pale avèk Dimitri Vorbe. Ap pale avèk Dimitri Vorbe. E, m pa t gen tan paske m te rive lakay mwen, fò m te pran sa k te nan dèyè machin mwen pou m moute lakay mwen. Dimitri Vorbe tou, sanble l ta pral fè yon live tou. Li te vrèman pa t gen tan tou. E, plizyè moun voye yon ti bout live kote Dimitri Vorbe di ke e mouvman an Morvan John Colem nan tèl bagay, m bliye jan sa live la te di, men l te di l bezwen pale a Morvan John Colem. Si gen youn nan moun ke m gen nimewo telefòn ni avan anpil politisyen, l rele Dimitri Vorbe. Paske m te gen nimewo telefòn misye depi lè pwoblèm kouran, m te gen yon emisyon m t ap fè ane pase, Dimitri Vorbe, Don Kato, m bliye ki epòk, men epòk sa yo, se epòk te gen bagay, m te fèk sot Ayiti lè sa, te gen yon kesyon manifestasyon, 7 fevriye, nan epòk sa yo. Lè sa, kesyon kouran te fò, ke se Dimitri Vorbe ki ta finanse nèg Don Kato yo pou fè yo pran lari maten, midi, swa. Sa e sa k t ap pale. Epi, m sonje m te envite Dimitri Vorbe pou vin nan emisyon an, lè m t ap fè yon emisyon k rele emisyon Dènye Kalkil. Men, le menm jou, mwen te fè emisyon sa, m te fè l avèk Dimitri Vorbe, m te fè l avèk Don Kato. Se yon emisyon m pral chèche, m pral pibliye l sou paj mwen pou nou. Men se te epòk mwad mas ou mwad fevriye, m pa sonje, men 2019. E m sonje ke m pran Dimitri Vorbe avan, m fè anviwon 1 è de tan ap fè emisyon a misye. Aprè, lòt 1 è de tan an, mwen sonje ke mwen pase l avèk Don Kato, nan emisyon an. Paske sa k te enpòtan pou mwen, mwen te vle ke pou m konnen èske se Dimitri Vorbe k ap finanse Don Kato pou fè tout manifestasyon sa yo nan peyi a. E m te bezwen an menm tan tou pou Don Kato di èske se vre se Dimitri Vorbe ki ap finanse l, ki fè ke l ap fè tout gwo manifestasyon sa yo nan peyi a. Poutèt sa m te gen 2 nèg sa yo, men m pa t gen yo ansanm, men m te gen yo len aprè lòt. E m panse ke aprè emisyon an, m pa janm rele Dimitri Vorbe on jou, hein. M pa janm rele Dimitri Vorbe yon jou, jiska lè m pale avè l yè a. E Don Kato, mwen rele Don Kato plis ke 4 fwa deja. Plis, bon, anviwon 4 fwa ou 4, ou plis ke 4 fwa. Ay, m sonje m rele, m sonje mwen rele Don Kato yon dimanch aprè emisyon an. Aprè emisyon an, m wè misye te pataje emisyon an, epi l te vin sou paj mwen. Kounye a m te gen yon ti lè sa m t ap travay yon jou dimanch, m pale a misye. Aprè sa ankò, m kwè m vin pale a misye, lè ke ti rasta te bagay, nan, te fè sa l te fè nan Sena a. M kwè m vin pale a misye ankò, lè ke yo te jwenn yo swadizan yon seri de moun ki te al bwote bagay mete nan antrepriz li oubyen kay li, m pa sonje jan sa te ye. Mwen menm m t ap chèche konfimasyon. Aprè sa m pale avèk misye ankò, se lè ke m te gen yon nouvèl yo te tiye Ti Rasta. M rele Don Kato, epi l konfime m ke Ti Rasta la, Ti Rasta, m kwè Ti Rasta te bò kote l la menm, li di m ke Ti Rasta pa gen anyen. E te sèlman sa m te genyen Kòm dènyè konvèsasyon m avèk Don Kato. Men Dimitri Vorbe, plizyè moun voye bagay li a pou mwen, di ke l ta renmen pale a Morvan. Epi se yè, li se yè, men sou telefòn mwen, m ekri misye, m di, chèf, sa k genlen, sa k ap fèt, se Morvan. Li di, oh! Kòmsa, li se reponn, oh, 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 oh. Epi l di, oh, m te byen bezwen pale avè w. M di, sa k gen, sa k nèf menm, kòman bagay yo ye? Epi l di, m wè l ekri, e li bagay men kouraj mwen, li tèl bagay, li tèl bagay, m bliye jan sa l te di a. Yon senp nan sans ke pou l felisite, e sa k parèt nan mesaj la, nan sans pou l felisite. Pa gen pwoblèm. Epi aprè, misye rele m. Epi dikou, misye di m se yon live li pral fè la, monchè, fò nou repale ankò. Se sa l te di m. Epi dikou, misye t ap pale m ke l pa t janm konn swiv Facebook, li pa lontan depi l ap swiv mwen sou Facebook, li pa t konn swiv mwen. M di, men ou pa t konn swiv mwen, men se mwen ki te, li di e wè l wè m ap pase men l pa t konnen kiyès. M di, se, monchè, se, m fè emisyon avè w, ou sanble w bliye. Misye mande kilè, m di men tèl dat, m te fè emisyon sou zafè Sogener, sou zafè kouran avè w, ebyen e mwen ki te envite w nan emisyon sa a, epòk 99, misye vin sonje, misye di, oh, li sonje emisyon an, li sonje, se yon emisyon ki te prèske soti tèt pa ke, tèlman m te kwense, m te kwense Dimitri Vorbe, bagay. Bon, misye te menm soti fache, paske gen de bagay misye t ap di, oh, nou pa gen kontwòl, nou pa konprann sa, nou pa konprann, men tèl bagay, tèl bagay. Se la, depi lè sa, mwen m poko janm konnen m pale a Dimitri, ke yè e telefòn Dimitri nan menm toutan, e gen WhatsApp ladan l, gen tout bagay. But, e de konvèsasyon sa aprè a, misye t ap di ke, Facebook, li pa janm vin la, paske gon seri de moun ki toujou ap anpeche l vin sou Facebook, yo di l Facebook, se kokorat, se nèg ti lapli yo, se nèg anba yo, ki ret sou Facebook, k ap joure, k ap danse toutouni, tèl bagay, tèl bagay, li menm li te byen sezi wè ke gon emisyon sosyo politik ki fèt sou Facebook konsa, li pa t janm wè l. Menm gon ministre enpòtan an Ayiti ki di menm bagay la tou, li te sezi wè sou paj Facebook pou l wè on bagay konsa ap fèt, paske li menm li pa t janm wè bagay konsa ditou, paske yo toujou vann Facebook la kote mas pèp la ye, gen rasis tou wi medam mesye, gen rasis tou, poutèt sa wè, e la m ap rete, e la m ap rete, lòt moun mèt pran bagay sa yo voye yo lòt kote, men mwen e sou kote mas pèp la ye a, e la m ap rete. Èske w konprann? Paske yo toujou fè pòz rasis yo nan leta a, yo poze yo sou Twitter, tout sa y ap fè, se yo menm antre kowonpi ki pou wè l, yo menm antre yo ki pou wè. Men ou menm mas pèp la, yo di ke ou menm ki sou Facebook la, Facebook e kote kokorat ye, Facebook se kote nèg anba ye, Facebook se kote moun ki pa konn li ye. E konsa yo bagay, paske yo menm yo ret sou tweet, e blo, tèl bagay, tèl bagay, jodi a m te gon seyans avèk tèl diplomat, mwen te rankontre tèl bagay, epi yo voye foto, bleng bleng, nan ti bout bagay tou kout, epi se fini. Dimitri Vorbe di, li menm se yon plezi pou li, li pa t konnen si te gen bagay sa yo k ap pase sou Facebook, e men li menm li vin sou Facebook sè dènye jou, epi depi lè a li menm menas l ap resevwa tou depi l vin sou Facebook pou l swa dizan sa l konnen ak sa l pa konnen. M te tou pwofite di misye ke nou menm nan mouvman de la jenès la, nou pa kole l ak pèsonn. Mwen menm, depi yon nèg wè m pale de milat, oubyen yon nèg wè m pale de sektè prive yo anlè a, m pa, e pa pwoblèm mwen gen avè yo. Lè yo akize nou don seri de bagay, si nou pa ka al pote plent o nivo de la jistis pou moun k akize nou yo, nou tout se vòlè, nou tout se kowonpi vre. M di se pou n aprann vini, vin pale devan tout moun sou Facebook la, epi pou yo konnen de kwa il en est. Fò nou vin pale de tèt nou tou, e fò nou pa pè lè Jovenel te ofri nou tèl lajan pou nou vin di l la. Lè tèl nèg nan, lè tèl nèg vin pran lajan nan men nou lòt, nan opozisyon an, epi y ap vin fè bwi, fò nou vin di l la live. Pou lè sa y ap kòmanse wont, epi lè sa tou y ap kòmanse kite kowonpi, epi lè sa y ap kòmanse kite defo. Sa a pa gen manti, sa pa gen manti ladan, m t ap byen bezwen pou m ta wè yon nèg anndan sektè prive a ap fè menm sa m ap fè la, pou l ap endekse moun ki parèy li yo nan kan pa yo a anlè a. Se t ap yon bèl bagay. Ah mwen menm ki bò m soti, pa m nan menm klas a nèg ki tout minis yo, kote m soti, pa m nan menm klas a tout nèg ou wè k nan leta yo nèt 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 nèt. Nèg sa yo gen de lè, gen, w ap wè genyen m te pi byen leve pase yo. W ap wè genyen ou menm ou te pi byen leve pase yo wi. W ap wè genyen manman yo jiskaprezan ap vann fèy moutad wi. W ap wè genyen jiskaprezan papa yo ap vann zaboka. Èske w konprann? Paske se sa yo k leve nèg yo. Se lè yo vin Pòtoprens yo vin sanwont, yo vin bliye kot yo soti wi. Èske w konprann? Nèg la sot nan tèt mòn nan, raje anlè, anlè, anlè. Li sèmante, men jounen jodi a, l minis, li di zòn sa l pa gen dwa tounen ladan pou kan l antre anba tè. Èske w konprann? Nèg la bay prezidan lamen, jan m toujou di nou, li sere lamen an, li di li menm men sa l p ap janm lave l pou tout on semèn, li tou foure l konsa epi l al lakay li avè l. Se konsa ti nèg ye jounen jodi a la. Ebyen se te pawòl mwen sa ak misye anviwon 8 minit. Misye te di pou m, si nou ka pale aprè, epi dikou nou poko janm pale, jiskaprezan n ap pale la. Pa gen anyen a wè a X oubyen YZ de mouvman lajenès peyi a. E kenpòt lè tou nou ta pale, si n pale de kesyon ankò sou kesyon de la jenès, se de kesyon peyi sèlman nou ka pale. Apre sa, pa gen pyès rapò a pyès nèg swadizan misye gen lajan oubyen Morvan John Colem ta bezwen lajan. N ap kanpe nan liy peyi, e si m te bezwen lajan nan men nèg, depi lè m ap fè emisyon avèk misye, li pa t ap gen 1 an, nou t ap wè n gentan tcheke Dimitri Vorbe, nou pale tèl bagay, tèl bagay. Si m gen de bagay, m pa gen telefòn Boulos. M gen telefòn Boulos, wi. Gon emisyon m t ap fè pou ak Boulos, ak fè emisyon an te kraze. E paske misye te bezwen konnen ki kesyon yo ta pral poze l, wi, avan. E sa k fè emisyon an te kraze, e Boulos pa t pase nan emisyon an. M plen emisyon avèk pifò nèg Ayiti. Pòtpawòl Jovenel yo menm, e lè m pa toujou envite yo. M sezi wè e kounya nou branche, nou branche m men mwen tout nèg sa yo, Jules Charles Faustin, on pakèt konseye Jovenel genyen, lè nèg sa yo ap fè bri nan radyo a pou Jovenel Moïse, se pa de kraze. Stanley Lucas maten midi swa nan emisyon m. Èske w konprann? M pa konn, e Stanley Lucas e pa sèl nan emisyon non. Se nèg ki konn rele m m ap pale avè l konsa maten midi swa. Men ki rapò nou gen? Èske nou gen rapò afè lajan? M pa konn nan pale lajan a nèg la, m pa konn nan pale de bagay bagay phtk la avè l. Nou pa rantre la. Èske w konprann? Yo gen dwa gon bagay ki pase bleng, misye rele m, boup, nou pale, sa k gen pou pale de bagay politik. Men pa gen achte ni figi misye, misye tou pa gen achte ni figi. Dayè se yon nèg gangran, dayè pifò emisyon m ap fè, ou toujou wè bagay yo se gwo diskisyon ki genyen a Stanley Lucas lè l ap defann endefandab. Se sa k toujou genyen. Èske w konprann? W ap wè gon seri de ti restavèk k ap di Morvan John Colem, li pran kòb nan men Stanley Lucas. M ta pran kòb nan men Stanley Lucas. Kòman l ta pral ban m kòb sa? Stanley Lucas m pa menm kwè l ka vin Kanada. Li ta yon transfè l ta pral fè. Si Stanley Lucas te fè transfè. Bon, menm si m te di l fè l se yon non lòt moun. Stanley Lucas t ap pibliye l ansanm a Moïse Jean Charles. Stanley, e pa Moïse Jean Charles Stanley Lucas ta pral pran pou l pibliye yon foto m fè. Paske Stanley Lucas ta pral met tout konvèsasyon m konn gen avè l yo, fò l anrejistre yo kanmenm. Lè sa l ta pral pran yo, li ta pral lage bay lòt moun epi li voye. Fòs nèg Ayiti depi m ap pale avè yo, premye sa yo fè, yo pran telefòn yo, brup, ni minis, ni nèg ki direktè, ni nèg ki nan politik. Hein? Pi premye sa nèg la fè bleng, se yon nèg ki pran telefòn nan anrejistre. Men depi yon nèg vin pale Jovenel mal avè m, m tou di w e pa Jovenel ki pwoblèm nan. Kounye a, ou ta pral pran voice la pou pot bay Jovenel pou di, monchè, misye rayi w vre, tèl bagay. Mwen m tou di w ke e pa Jovenel ki pwoblèm nan. Pwoblèm nan se sistèm nan. Jovenel se yon eleman nan sistèm nan. Si nou kraze sistèm nan, ebyen nou tou kraze Jovenel tou. Lè sa voice la gate, tonton. Èske w konprann? Èske w konprann konbyen milye de nèg ki rele m epi ki mete m sou anrejistreman? Èske w konprann? Plen! Men nou menm, nou menm nou p ap fè yon bagay an kachèt, se yon batay n ap mennen. E n ap mennen yon batay. Pa gen kesyon pou nou pral pale a nèg a ti kote, ti kote, ti kote, ti kote, non. Èske w konprann? Nou toujou di nou menm nou gen yon sèl bòs, se lajenès. W ap wè yon seri de nèg chwazi pa rele m ankò. Paske sou plan yo bezwen vin pran m nan, yo pa ka jwenn li. Lè w rele, ou fè pitit gason w rele m, o Morvan, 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 e ou k ap regle pwoblèm. Monchè, felisitasyon patnè m, gon dosye pou ou la, dosye a cho! Ou gen dwa wè se Olivier Martelly ki rele Morvan John Colem pou l ba l dosye Martelly. Di tonton ba yo, jèn nan, m di jèn nan, ou se yon blagè. Atò, ou panse yon bagay konsa, yon travay ta ka fèt? Ok, ann nou tann. Èske ou gen dosye, ok, ou gen dosye de Martelly, ok. Ou gon voice? Monchè, m ap jwenn li kanmenm. Ou gon videyo? Monchè, sa ka rive m jwenn li. M di, èske ou gen foto? Monchè, sa ka rive, m ap jwenn li kanmenm. M al chèche l. Ou p ap janm tande l ankò. Se son de nèg, menm nèg yo voye, pou ka voye yon bagay, voye moute sou yo, yo menm ankò pou yo ka atake w nan lajistis avèk difamasyon. Toujou di anpil vwayou. Nou menm, a chak fwa, nou vin a dosye nou, nou la pou n pran yo, kote pou n pran yo, e nou mande yo pote plent. Èske w konprann? Ou fè reyinyon w pou asasinen pwòch oubyen Morvan John Colem, li konnen. Èske w konprann? Ou pale, ou di ke sèl sa w santi w ta fè, se ta vin lakay misye w simen bal. M konnen. E m konn lè w di l. E m konnen, tonton. Ou chwazi pot plent menas de lanmò pou Morvan John Colem, li konnen. Ay, Morvan John Colem konnen. Li menm li pa konn fè moun menas lanmò. Èske w konprann? Se avantaj sa Morvan John Colem genyen. Kounye a fò w pwouve l. Kèlkeswa pa pèsòn entèpoze w pase a pou w atenn Morvan John Colem. Ou konprann? Se ou k ap tonbe. Men e pa Morvan John Colem k ap manyen w. Sa w konprann? La loi de la nature, fò nou al chèche konnen ki sa l ye, fò nou al chèche jan pou nou chèche mwayen pou nou defini l. Sa w konprann? Pou nou defini l. E m panse ke nou menm, mwen menm, mwen menm, m se yon nèg ki ibrid, en. Mwen m pale ak tout moun nèt. Èske w konprann? E poutèt sa, lè nèg te pran foto m a Moïse Jean Charles, yo di, yo mete l tout kote, y ap di misye ap travay pou Moïse Jean Charles. Kounye a, m oblije mande kot Moïse Jean Charles ka peye m? Men sa m ta renmen konnen, ke, kot misye, ok, a kisa misye ap peye m la, a ki lajan? M pa menm kwè Moïse gen kay Pòtoprens pou l dòmi. Sa a mwen m pa menm kwè l paske mwen m pa konnen. Epi tou m pa konn jwenn, m pa konn tande misye gen yon machin. Mwen m toujou tande sou taksi oubyen moun ap depoze l yon kote. Kounye a w di m pou m pral travay pou yon nèg. Travay kisa? Ki antrepriz misye genyen? Antrepriz li politik. Sa vle di nèg yo toujou, tout mouvman ki vini, ki pou vini chanje l'ordre des choses, tout mouvman ki vini pou demaske yon ta de vwayou, yon ta de, kòman m te gen dwa di yo la, de kowonpi nan sosyete a, yo vini y ap bat pou yo diskredite l. Men lè ke ou wè foto Morvan John Colem a minis jistis phtk, sa pa vle di anyen, minis jistis sa pwòp. Minis jistis la pwòp. Sa pa vle di anyen. Lè w wè foto m avèk ansyen chèf polis oubyen chèf kanpay Jovenel Moïse yo, sa pa vle di anyen pou ou. E pa Moïse Jean Charles la sèlman k di yon bagay. An nèg ke, oh mezanmi, Morvan John Colem di li pa jwenn dosye pou Moïse Jean Charles, monchè depi misye di li pa jwenn dosye pou Moïse Jean Charles la, m sispann bat bravo lajenès. E nèg sa pa t janm bat bravo pou lajenès. On jou nan vi l. E Morvan John Colem pa t janm ret a bouch li di l pa t jwenn dosye pou Moïse Jean Charles. Nou te toujou di ke dosye nou jwenn pou Moïse Jean Charles yo, yo minim pa rapò a lòt gwo dosye nou jwenn gon seri de politisyen kowonpi sal ki gen nan peyi a. E sa sèlman mwen te rete m te di. Jiskaske m vini, mwen rete m di ke Moïse Jean Charles, lè l t ap dòmi, lè epòk bagay li pral senatè yo, li t ap dòmi nan otèl Visa Lodge, e Sogenek te konn peye tout frè sa yo, sètadi ke ou manje kòb Petro Caribe. Se sa m rete m di. M di lè Moïse Jean Charles te gen kòb pa bout sak nan men l, pral bay pou manifestasyon Okap pa t demare, m di ke kòb sa yo kòb Petro Caribe yo te ye de epòk sou Preval. M di lè Moïse Jean Charles Azibe, gran chèf chimè, lè yon etidyan bezwen wè Moïse Jean Charles li dou tcheke Azibe, mwen di ke misye t ap pwone gang a lepòk. Sa yo pa dosye? Pou m te dosye a la, pou m fè difamasyon, an nèg ke m al nan ona, m al chèche lis non nèg. Enben, m ta bay tout non lis nèg phtk, m ta fè manti sou yo, m ta di men tout lis nèg phtk, tout gen kòb nan ona. M pa jwenn. Si m pa jwenn, pou m vin la m di Stanley Lucas te prete 10 milyon de goud nan ona. Si m pa jwenn, pou m al di Assad Volcy te prete 10 milyon de goud nan ona. Si m pa jwenn, pou m al kot konseye Jovenel yo, pou m di konseye Jovenel yo, Lucien Girard te prete 100 milyon de goud nan ona. Men si m rive m jwenn vòlè yo vre, m jwenn Boulos, mwen jwenn nèg swadizan k ap bay elektrisite yo nan peyi Dayiti, m bliye, Rouzier, m rete m jwenn madanm ansyen direktè ona, m jwenn yon pakèt nèg nan ona ki kraze yon pakèt depite, madanm depite m wè yon pakèt. Ale di m ap di yo. Ale ou vle e difamasyon pou m al fè? Ok, nèg sa m site non l nan ona a, l pa rete nan ona vre. Kounye a l atake m nan lajistis. Sa w pral di? W ap bat pou kraze mouvman an. Men mouvman pa fèt nan difamasyon, tonton. Èske w konprann? Mouvman an pa fèt nan difamasyon. Depi e difame w ap difame, y ap atake w lajistis e y ap gen rezon. Èske w konprann? Si mwen bay sa m konnen de Moïse Jean Charles, ou menm sa m pa konnen yo, ou menm w ap kreye mouvman pa w, w ap vini, w ap bay li, w ap di vwala men sa Morvan John Colem te di de Moïse Jean Charles, men kote paralèl la. Bo! Ale di e sèl chinwa m yo k konn travay, poukisa nou pa fè kèk choz tou? Pandan m ap denonse yon seri de vwayou nan pouvwa la a, tout nèg ki nan opozisyon. Nou menm lòt nèg nou konnen yo nou menm. Poukisa n pa fè la menm choz? Nou pè mouri. Nou pè mouri epi nou bezwen chanjman. Nou pè mouri, epi tou nou bezwen, ok, mouri jodi, mouri aprè 10 an, ki sa k pi bèl la? Ou bezwen al chita nan plaj kay blan, ou poko vwayaje, ou poko ka mouri. E sa ou bezwen? Ou chita la ou bezwen X, ou poko ka mouri. Mouri jodi, mouri demen, l ap mouri, ou pral menm kote tonton. E m toujou di w nèg sa, kote yon nèg ka tonbe nan yon mouvman, e li bay mouvman an plis anplè, li pran plis fòm, epi l ale pi rapid ke ou te ret vivan nèt al kole. M toujou di w sa. Sa w konprann? Pase, se sèl jenès la, se sèl jèn gason, jèn fanm ki ka sove Ayiti. Pase, m toujou di nou, sektè politik la, se yon ti gwoup gang tou piti. Yo fè l antre yo, a pitit yo, madanm yo. Yo pa fè l a pèsòn ankò. Se madanm, pitit, al gade 80 pousan moun k ap travay nan leta, w ap toujou wè se madanm, pitit, ti zanmi. Pa genyen lòt moun ladan ankò. Sa vle di yo piti, hein. Yo trè piti. Tout mas pèp la nou menm depi n al lekòl n ap batay pou n al pa pou nou pati, pati, pati. Pati, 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 pati a, vin nan bèl peyi moun. Vin nan bèl peyi moun, gade yon bèl solèy ki gen deyò a la. Gade yon seri de bèl kay, hein. Ou ret nan fenèt ou, W ap gade yon seri de bèl bèl kay. Pandansetan, w kite kidnapè menm ap vin senatè nan peyi a, ap vin deside pou ou. Pandansetan, ou kite kriminèl notwa yo vin chèf deta. Pandansetan, ou kite pati politik yo, la se yon seri de chimè ki anndan pati politik yo. Dayè nèg yo pa vle mete moun ki edike anndan pati politik yo. Pa gen pyès kote fòmasyon politik ap fèt ankò. Hein? Pati politik yo pa vin tounen lekòl politik pou yo fòme jèn gason, jèn fanm sou kesyon dwa de vòt oubyen qu'est-ce que ça veut dire al vote. Pa vin gen bagay sa yo nan pati politik yo ankò. Tout nèg ki responsab pati politik yo, tout fòmasyon yo, se voye nèg al fè gang, al nan manifestasyon kraze brize. Gade sa k rive Ti Gana ou jan yo rele l la. Eskize. Gade sa k rive Ti Gana, ti bononm Site Solèy ki toujou ap soti pou manifestasyon pou nèg opozisyon yo. Sa nèg opozisyon ka fè pou misye la? L mouri? Li mouri nèt. Men l te gen dwa pa t mouri nèt wi. Si batay li te konn ap mennen yo, se te vre ki t antre nan kad de teyori e patisipatif di chanjman. La pèp la t ap konnen men nèg k ap batay pou li tout bon vre san e pa ti enterè pèsonèl. Epi dikou, misye t ap mouri la, yo t ap bay nèg ki touye l yon leson, tout peyi a t ap bloke. Ban m bay yon nèg defi. Touye Morvan John Colem. M bay yon nèg defi. Si w wè sa w t ap chèche yo pa jwenn li le menm jou. Tout dyaspora bloke, tout Lewòp bloke, tout Chili bloke, tout Ayiti bloke. E konprann? E touye n ap mache touye. Mache touye pou yo wè si nou p ap jwenn santans nou le menm jou. Ase fò lajenès aprann konnen lè yo fè nou pèdi youn, fò nou fè yo pèdi 3, 4, 5, 6 le menm jou. Ase nou pa ka chofè yo, nou pa ka sèvant yo, nou pa ka sekretè yo, nou pa ka kontab yo, hein, nou pa ka sekirite yo, epi yo chwazi m ap pale pou nou, yo ta mennen yon konplo pou yo manje m, epi nou tout kwaze lè bra. W ap pot manje a, pote l jan w konnen m konnen an. W ap kondi, w ap kondi a, ou konn sa pou fè. Ou konn sa w ap fè w menm. Y ap pase nan, y ap pase a paspò a vin moutre w tèl bagay, ou konn sa. Ou ka pral chèche yo èpòt, ou konn sa pou fè. Madanm yo ret bò lakay ou, pitit yo ap nan menm lekòl avè w, yo tout nèt, yo avè nou, nou len konn lòt. E chinwa nou ye, nou anpil. Yo manje m epi ou menm ou kwaze lè bra. E kounya la, aprè a tout fanmi pral di tout pitit, mezanmi wi, men ni vre wi, li t ap batay pou nou, gade jan jenès la engra, gad kouman jenès la engra, men ni wi, yo tout fèmen bouch yo, men sa m t ap di l la wi. Sa pawòl sa e pawòl madanm pitit yo toujou ye. Pawòl frè sè. Ou konprann? Fòk nou pa kite mo sa yo repete lè ke nèg chwazi konnen ke yo ka fè nou fèmen bouch nou tout lasent jounen se met galil sou moun, tout lasent jounen se met kouto, se met x, se met y. Fò nou aprann konnen jounen jodi a 18 me, m santi yon bagay k ap travèse m lè wè m ap di nou sa m ap di nou an la. Se pa ti bagay piti non. Se paske m konnen lit m ap mennen an, si se nou ki t ap mennen l, on nèg atake l, m konn sa m t ap fè mwen menm. Se fò yo aprann poze yo tou. Fò yo aprann rive pou yo fè bak. Fò yo aprann konnen ke moman sa se moman lajenès li ye. Fò yo aprann konnen ke Jèn gason, jèn fanm, sa yo k gen la, nou pa ka disparèt la, nou pa ka ap granmoun 50 an pou n pa ka touche a la 20 dola, 200 dola, 300 dola. Sa pa gen manti ladan. Fò n aprann moutre yo sa pou n bagay. Sa vle di nou pa ka rete la, nou leve maten, midi, swa, epi yon seri de nèg pa al lekòl, epi nèg la e pa biznis l ap fè a lajan l, epi l pran lajan w, epi l met zam deyò l, mete gali l nan do l, epi l moutre ke l se, li moutre misk li, epi dikou l rich, epi ou menm, o detriman de pitit ou, de madanm ou, de X oubyen Y, Z, de fanmi w. Paske fòk gato a, hein, fòk gato a separe. Fòk chodyè ekonomik peyi a bouyi nan tout bò. Li bouyi agoch, li bouyi adwat, li bouyi dèyè, li bouyi devan. E lè sa nou tout ap jwenn. M pa ka gon lajan yon peyi, epi sèlman l rete o nivo de Petyonvil. Nou p ap ka dakò yon bagay konsa. M pa ka gon lajan yon peyi, epi l rete nan bout sak, epi ki bò voye bay gang. M pa ka fè 9 an la, m pa ka fè 9 an la, mèdam, mèsye, sou yon gouvèneman k rele PHTK e PHTK prim. Pil dyaspora yo ap voye lajan, dyaspora ogmante, dyaspora ap voye plis lajan. Hein, gen kòb CIRH, tout se kòb ameriken, gen kòb Petrocaribe, tout se kòb ameriken, epi w ap di m gen rate dola nan yon peyi. Pa t konn gen rate dola lè nou pa t menm gen sibvansyon, lè nou pa t janm gen èd sa yo. Pa t konn gen rate dola. Si gen rate dola, sa ki sa k fè sa? Bon, plis kòb debake nan peyi a, tout e kòb US yo ye, epi w chita la w ap di m gen rate dola. De twa ti gwoup gang ranmase tout milyon yo nèt, yo met nan pòch yo, y al reyachte kay Miami. Yo pran tout kòb la nèt, yo desann, yo desann, yo vin la Kanada, y al achte kay Tèbòn. Yo pran ladan la nèt, yo met yon pakèt ti, yon pakèt ti kowonpi, yon pakèt ti koriptè nan tout anbasad nou yo, epi y ap peye yo pa 5000 dola US, 5000 dola US, 5000 dola US. Nan yon grenn mwa, si anbasad nou yo atravè lemond, avèk misyon konsilè nou yo, hein, yo ta sipoze anviwon yon 200 mil, oubyen yon 200 mil dola, oubyen 150 mil dola ameriken, ebyen l vini anviwon 3 milyon dola ameriken. Paske gen de moun yo mete nan konsila nou yo, yo envante. Yo envante. De moun ki pa menm, de moun ki fiktif, ki pa menm, ki pa menm egziste menm. Kote kaye lajenès la mezanmi? Sanble yo fè, sanble yo fè priyè yo depi Ayiti yo, yo pran kaye lajenès la. Konprann? Kounye a m pa wè kaye lajenès la, m ta pral kòmanse nan site non yon seri de misyon pou nou la, pou nou di m ki itilite yo. E sa yo ki pa fè lajenès byen. Sa yo ki pa fè nou byen, medam, mesye. Lajenès, aranje nou. Ou wè mwen menm, m itilize ti bout iPhone mwen an, m itilize ti bout entènèt mwen an, m itilize mwen menm ti bout Facebook pa m nan, pou m fè yon seri de mesaj pase, pou m degaje fristrasyon m, e pou m degaje fristrasyon pa m, m nan menm klas avè w. Ou pa bezwen di m pawòl pa w pou sa m ap di yo, pou l reflete pa w yo. Sètadi e menm bagay. Sa vle di nou viv menm kote. Nou te nan lekòl bòlèt ann Ayiti ansanm. Nou te gen de nèg ki di nou yo se pwofesè, yo fè reto epi y ap fè kou pou nou nan twazyèm segondè. Nou, ale di nou viv reyalite yo ansanm. Nou te gen yon seri de pwofesè san fòmasyon ki fè kou pou nou tout. Pase yo pa janm resikle, yo pa janm voye yo al pyès kote, yo pa fè seminè, e chita la maten, midi, swa, annèke, bo, bo, vini, vini, matematik korije, aritmetik korije, e konsa yo frape. Yo pa evolye avèk letan. Ou konprann? Teknoloji a, yo pa itilize l. Sètadi ke mwen avè w, nou konnen menm bagay yo. Nou soti nan menm pwoblèm yo. Nou te anbrase menm pwoblèm. Jounen jodi a, si m ap pale, ou pa bezwen rele m pou di m anyen, paske m konn tout sa m ap di yo, e pawòl pa w yo ye tou. Paske m konnen, nou te konn al anba bannann, n al fè bezwen nou, menm jan avèk tout moun Akayè. Nou konnen n te konn bese nan rigòl la, n ap bwè ti dlo pwòp, n al nan sous la, dlo k pa trete, m konnen n ak galon nou, n ak bokit nou nan tèt nou, n al pran, n al pran, n al pran dlo sous lan deyò nèt raje a. Ou wè n ap tann ti pati sa klè, n ap fè ti a men nou, n ap netwaye kote pou ba nou bèl ti dlo pwòp, epi pou nou pran l, bagay ki te ka touye tout yon jenerasyon, oubyen tout abitan nan yon vil. Men nou konn tout bagay sa yo. Jounen jodi a, swadizan nèg ki di yo fè etid yo. Konbyen nèg k al reflechi sou sa? Èske nou konprann? Pou bay dlo sous, dlo pwòp, dlo trete avèk abitan ki nan setyèm, uityèm seksyon yo. Pa gen nèg jounen jodi a k nan sa. Kot agwonòm nou yo? Tout agwonòm chita Pòtoprens, oh, je suis agronome, je suis agronome, epi dikou, gwo biwo yo devan yo, computer maten, midi, swa, arebò bò tèt yo, bèl telefòn X yo, epi w tande yo di yo se agwonòm. Al mande kòman yo moutre yon peyizan mete yon pye mayi nan tè. Ditou. Tout agrikilti peyi a kraze, tout jèn gason, jèn fanm ki fin fè filo, on bra moto. Pa gen inivèsite, n ap grandi, nou vin plis, men pa gen inivèsite ki konstwi. Al gade sa Michel Martelly konstwi pandan tan pouvwa l la. Al gade sa Jovenel Moïse konstwi pandan tan pouvwa l la. Kilè sa l non fèt kay Cholzer Chancy, gon jounalis k ap kritike l, e jounalis la ap pase, ey, vin m pale w. Gwo boutèy wonm babankou l nan mitan pye l, epi yon prezidan, gwo boutèy wonm babankou l nan mitan pye l, epi l rele jounalis la ki konn ap kritike a. M di, gade, m ap peye machin, m ap ba w yon machin pou fè tout peyi a pou al wè sa m fè. Paske ou toujou ap pale m mal, epi gwo, gwo, gwo bagay, gwòg li nan mitan pye l. Èske w konprann? Yon prezidan. Epi sekirite nou yo menm, nèg IGPN yo, ou wè yo ap veye yon tafyatè. Konprann? K al nan fèt kay patnè biznis li, Cholzer, Chancy nan Henry. Men nou tout chinwa yo toujou la. Kontinye bwè kleren Jovenel, bwè pran plezi w. Mwen menm aktyèlman la m ap travay. M ap vin moutre lajenès pa A plis B kote manda Jovenel fini 7 fevriye k ap vini la. Paske fò nou prepare davantaj depi kounya pou lè ke 7 fevriye rive pou nèg pa vin kraze peyi a sou kont nou. Se pou sa yon seri de nèg swadizan yo di yo se opozisyon, yo chita fè bri nan radyo maten midi swa epoutan yo tout ap travay pou menm bòs avèk nèg pouvwa yo, fè bri, yo pyès pa prepare anyen pou 2021. Paske yo tout ou wè lè w ap kraze kò yo, m te di nou kiyès, yon sèl grenn nèg ki pap travay pou pouvwa l rele Don Kato. Sonje m te di nou sa. Sa k fè l pap travay pou pouvwa, paske Dimitri Vob se bòs li, e Dimitri Vob pa nan pouvwa. Se sèlman Don Kato. Sonje m te di nou sa. Aprè a tout nèg nou wè k nan opozisyon, tout ap travay a pouvwa. Nou menm, yo pran nou lajenès, nou toujou ap follow yon seri de moun ekspire. Nou toujou ap follow yo, yo pran nou, mete nou nan lari, boule kawoutchou, epi yo menm yo, yo son yon seri de estratèj, yo moutre yo, yo toujou ap fè djòlè. Oh, se estratèj nou ye wi, n ap kòmanse, n ap kòmanse, n ap kòmanse manifestasyon an, apre n ap fon bak, e konprann, n ap fon bak, n ap kite yo pwogrese, epi yo menm yo bak lakay yo, y al jwenn madanm yo, y al jwenn pitit yo. Menm bagay a Yanick Joseph. Lè nèg te vini l fon seremoni avèk nèg yo, apre sa tout nèg yo ale menm i anvayi lakay li l pa al nan manifestasyon. I pran nèg yo pou yon pakèt enbesil e vrèman vre e pa non l ki t ap site. Men an pasan fò m di nou ke kot yo jwenn Yanick Joseph la pa arete hein. Sa si nou se bagay Morvan John Colem konfime. Kèlkeswa kote yo jwenn Yanick Joseph aprè deklarasyon l avantyè la, se arestasyon. E mwen m te gentan di fò yo arete l. Paske ou pa gen dwa fè kalite deklarasyon sa nan la repiblik pou kraze prizon, se konplo kont la sûreté de l'Etat, e ou mande pou polisye yo ame yo, epi pou y al chèche tèl bagay. Ka vle di lè sa ka gon beny de san, paske fò yo replike kont nou. Lè sa fò swat fò bri replike, e fò ajan sekirite prizonye yo replike, epi dikou pral gon beny de san, e ou mande atake yon enstitisyon deta. M pa kache pale nou. Tout sa yo fè pandan wikenn nan la pou yo met men sou manzè. Manzè mawon. E gen lòd pou yo arete manzè. E yo oblije arete l. Fò l reponn kesyon lajistis paske pa gen moun ki odsi de la lwa. E pa paske yon seri de vagabon ap kraze peyi a, nou menm pou n ap swiv vwayou sa yo, vwayou sa yo, lè y ap fè yon seri de bagay nan la repiblik pou n ap swiv menm liy avè yo. Paske lè bagay la merite pou n kondane l, fò nou kondane l. Nenpòt kèl moun nan sosyete a ki fè deklarasyon sa a pou al kraze prizon an, yo sipoze manyen w. Ou konprann? Si w te rete Ou te di m ke si nèg sa yo boule tèl bagay, tèl bagay, oubyen yo tiye polisye a, si yo fiziye polisye a, nou menm n ap bay repons apwopriye a. Èske w konprann? Yo mèt t al kache anndan prizon, nou ta pral kase prizon an pou n pran yo. La m t ap asepte avè w. Nou pa ka ap mande gon pakèt kriminèl notwa, menm si pi gwo bandi yo deyò, a vès nèg ki gwo bandi yo se senatè, depite yo, se nèg Gary Bodeau yo k ap prepare pou yo asasinen moun, se Aviol Fleurant, se Reynold Dib, se nèg sa yo. Konprann? Se lè Patrick Moussignac. Se yo k ap fè tout sa w konnen ki gen nan la repiblik la, se yo. Men nou menm nou kanpe, nou denonse yo, nou denonse yo, e n fèt kontinye denonse yo. Se lè Garcia Delva. Èske w konprann? Se yo menm. Men nou menm, fò nou denonse yo. Paske nenpòt kèl dyaspora ou wè k gen la k ap mache dèyè lidè sa yo, se paske se yon dyaspora ki pa t sipoze nan entènasyonal la. Paske w pa, m twouve sa dwòl pou moute yon avyon, pou wè kòman yon avyon ap ateri, lè l ap ateri leswa, ou wè tout peyi a nèt limen, a kisa, a elektrisite. Lè w fin desann avyon sa, ou sòti deyò, ou wè w pran machin oubyen yo vin chèche w, lè w gade w wè wout a goch, wout a dwat, wout anlè, wout anba, w ap desann nan tinèl k ap kondi machin gen nenpòt 5 minit ou anba tinèl, ou wè anvan yo rive lakay ou avè w, ou wè kòman w peyi bèl, kounye a la w p ap poze kesyon sa k fè travay sa. Si w gen chans demen si Dye ve yo fon ti sot avè w, yo di w yo pran tren. Mezanmi ou wè w pase anba tè nèt grrrr grrrr. Men m te toujou di nou m pa konn lòt peyi ke Kanada avan tout bagay. E lè m rive isit, m konn yon gwo peyi. M te toujou di m Ayiti, m pa pral Sendomeng, m pa pral Kiba, m pa pral tèl kote. Si m pa ka al Etazini, m al Kanada, m al Lafrans, m pa bezwen al pyès lòt kote ankò. Pito m ret Ayiti, m regle afè m. E m te sezi wè, aprè m fin rive isi, an landmen, an landmen lè m ale, yo pran m yo desann anba tè avè m. M te etone, mezanmi, bagay sa yo nan fim. M panse lè sa m ap gad nan fim yo e te manti yo te ye wi. M toujou di mezanmi bagay sa son fim. Pa gen yon bagay ki te ka konstwi konsa. Sa k fè l menm? Èske se moun oubyen zanj yo k sot nan syèl ki vin konstwi peyi sa yo? Paske lakay mwen se pousyè, se bagay santi. Men lè m desann Kanada vrèman vre lè m gade tout bon vre m wè se sa m te konn wè nan fim yo e pa manti non. M al Etazini m wè tout bagay yo m di oh e pa manti sa m te konn wè nan fim yo e pa e tout bon vre. Paske se enposib pou ta gen de moun rete pou yo pran tan sa pou yo konstwi yon peyi, epi de moun ke pafwa nou endepandan avan yo lontan, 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 epi nou menm pou nou pran endepandans nou an, epi dikou pou se sa yo n ap remèt la, mete Rony Celestin, met Gary Bodeau, mete Reynold Dib, mete yon seri de nèg, yon seri de nèg ki pa menm gen nasyonalite ayisyèn, vini la, vin kraze peyi a paske yo pa gen pyès enterè nan peyi a. Paske fò m di nou sa lajenès. Men sa nèg ki nan sektè prive yo fè. Yo tout fè pòz konsil onorè yo. Yo reprezante Izrayèl an Ayiti. Yo chwazi, y al chache yon seri de ti peyi k rele Afganistan, yon seri de ti peyi k rele X, rele Y nan Mwayen Oryan an. Ebyen yo di yo e yo k reprezante peyi sa an Ayiti, yo gon stati diplomat. Epi yn fwa ke yo ret nan peyi a, yo di yo se komèsan, yo se X, yo se Y, an menm tan tou, yo se diplomat. Sètadi se de moun ki reprezante lòt peyi an Ayiti. Ou pa ka arete yo non, paske yo tout gen paspò diplomatik. Se yon peyi gagòt dezòd nèt wi. Ou gen dwa al Taiwan la, ou jwenn yon nèg ki di w li se konsil onorè pou Taiwan. Kisa li ye? Ayisyen ki nan sektè prive a. Beng, ou tande nèg la di w wi, se Jamayik, li se konsil onorè Jamayik. Ki bò l ye boo? Ou ale la boup, ou gen dwa jwenn se yon bidjo ki konsil onorè ki bagay sa, ki Izrayèl. Ou tande lòt la di w, wi, m sot nan Pakistan, Pakistan gen konsil onorè l la wi, desann nan Sonapi a, kiyès li ye? Lè w gade w wè se youn nan manb nan sektè prive yo anlè a. Yo tout gon paspò diplomatik an rezon de sa. Paske yo di yo pa Ayisyen, an menm tan tou yo di yo se Ayisyen. Yo kenbe ekonomi w an otaj, apre sa yo tout met yon stati diplomatik nan do yo, epi dikou ou pa ka manyen yo menm si yo kraze peyi sa. A ou panse lajenès pral gad sa nan zye lè lajenès o pouvwa? A ou panse ke nou pa kòmanse reflechi kòman nou pral kraze bagay sa? Èske w konprann? Epi pafwa, nèg la al remèt lèt li, lèt de kreyans li, jan yo rele l la, avèk prezidan de la repiblik la, kiyès li, e tout lè nou wè nèg fè foto, wè Jovenel yo moutre l. Paske yo pa kapab. Paske swadizan nèg sa yo di se ayisyen yo ye a koulè yo, epi an menm tan tou, yo se konsil onorè de tèl kote. Epi yo vini, yo remèt lèt de kreyans yo a prezidan, kisa yon ayisyen k remèt yon ayisyen lèt de kreyans li? Men la repiblik la wi. Men la repiblik la wi. Epi dikou, tout nèg sa yo, gwo bout paspò diplomatik yo nan men yo. Epi ki sa? Yo se milyonè dè milyonè, yo gen tout kontra an menm tan pou yo fè wout. Yo gen tout kontra an menm tan pou yo bay elektrisite. Yo gen tout kontra an menm tan pou yo enpòte gaz. Yo gen tout kontra an menm tan pou yo enpòte diri nan peyi a. Yo gen tout kontra an menm tan pou yo gen tout bagay nan men yo, menm twal, menm X, menm Y. E bon, nèg ki nan dyaspora, nou chaje nèg nan dyaspora ki gen lajan la a, epi nèg sa yo pa ka envesti nan peyi a. Jan yon jèn gason soti Kanada la, li vin di l pral envesti nan yon bagay teknolojik nan peyi Dayiti, yo tout fon jan, yo kouri dèyè l, yo kraze l. Men sèt fwa si, n ap sezi wè kòman jèn gason nan klas mwayèn nan ka aletranje al envesti nan peyi l pou l ede Ayisyen viv. Epi n ap sezi wè nou pa ka fè l anyen, ni kout poud, ni tire galil sou li, ni anyen. Nou pa ka fè l. E n ap sezi wè tou lè nèg yo bezwen papye o nivo de ministè di komès ki pou pèmèt yo ouvri konpayi yo an Ayiti pou yo bay pèp la travay, nou pral sezi wè.